Alò, m ap pwofite de moman sa a pou ke mwen remèsye w pou manyè ke ou entwodui sijè a e ki konsène lamò du prezidan Jovenel Moïse e nan tèt pouvwa nan lanwit du 6 au 7 jiyè 2021 an. Men, pou konprann trè byen sa k ap pase la a, puiske nan kesyon ke w ap poze yo, ansanm kesyonman yo, se petèt w ap eseye montre kisa k eksplike ke ansanm moun Jovenel Moïse te konn abitye di ke l ap defann yo, kisa k eksplike ke Jovenel Moïse mouri, jodi a la a nou apeprè nan aprè 8 jours de la mort li, ce n'est que hier gon mouvman ki fèt nan nivo Port-de-Paix. Kisa k eksplike sa? On silans peut-être le jour même nou te konstate on silans simetyè. Mwen menm, men kijan m konprann li. M ap konprann ke gon ansanm batay ke w vle fè, sitou modèl batay sa a, nan è ke nou ye a, nan è kote ke la kominikasyon li prime, e kominikasyon modèn ki prime, paske tèlman genyen zouti de kominikasyon jodi a, kominikasyon tèlman vin pran ekstansyon, jodi a lè yon nonm ap pote an kèlke sòt sa ou ta rele yon revandikasyon pou yon pèp, yon revandikasyon pou yon nasyon, mentnan kounye an, le porteur du message, faudrait-il que li gen nivo nesesè, li gen kapasite nesesè ke l bezwen pou ke li pote revandikasyon an nan nivo pou pèmèt moun ke l ap pote revandikasyon pou yo a, yo konprann ke se yon moun k ap defann yo. Kisa m vle eksplike pa la? Pa bliye le prezidan Jovenel Moïse, li te vle atake de manyè estriktirèl e adrese yo de manyè estriktirèl ansanm pwoblèm ke peyi sa ap fè fas plis de 217 lane. E se menm pwoblèm yo ki kontinye ap fè sifas a chak gouvèneman, ann pran pi pwòch de nou la, pandan 34 dènyè ane sa nou pase 7 prezidan, e ke Jovenel Moïse kòm setyèm prezidan dan lentèval, ki vini jodi a k ap fè yon remiz an kesyon de yon ansanm pwoblèm dòd estriktirèl e ke l vle adrese yo de manyè estriktirèl, eben, fòk prezidan Jovenel Moïse te apwopriye l de yon diskou, de yon kominikasyon apwopriye, selon nivo konpreyansyon majorite a. Paske pwoblèm Jovenel Moïse, le prezidan Jovenel Moïse t ap adrese a, se yon pwoblèm, si w ap fè analiz la byen, ki te konsène dirèkteman majorite pèp ayisyen an, si w ta ka gade l nan yon ang, menm a 80 pousan moun k ap viv ann Ayiti, nan 10 depatman an, li te konsène apeprè 80 pousan moun yo. E si w ta ale nan dyaspora a yo, nan peyi kote ke Ayisyen yo ye nan dyaspora a, w ap jwenn ke ou jwenn yon kategori nan dyaspora a tou ki te santi ansanm de kesyonman ke prezidan Jovenel Moïse ap fè yo, yo te santi ke se revandikasyon ke prezidan Jovenel Moïse ap pote pou yo egalman. Men sa ke m vle atire atansyon w, ou konn rive le fè ke w ap pote yon revandikasyon ki mande yon kominikasyon klè ke w pa genyen l, ou menm k ap pote revandikasyon, ou pa gen kominikasyon klè, pou ke kategori sa a ke w ap pote revandikasyon l lan pou l konprann trè klèman ou se defansè li, m pral montre w ansanm bagay ki ka anpeche aske menm kategori sa a pa twò pran w oserye. Premyèman, fòk ou gen yon kominikasyon klè, yon kominikasyon ki nan nivo yo. Oke? Paske majorite sa se yon majorite k ap fè fas a sa yo rele grangou chak jou. Se de famiy ki chak jou bezwen sòti pou fè yon batay o kotidyen pou chèche manje. E fò w konprann prekarite ekonomik la, li pi kriyan nan vi moun sa yo. Majorite sa a. Se de moun yo tou ki pèdi sans ou kapasite de refleksyon yo otou de pwoblèm ke yo kapab ye. Konprann moun k ap sòti chak jou pou al chèche manje, kisa sa vle di pou li? Moun nan pa gen tan pou l pwodui dot refleksyon. Se sa k fè w ap jwenn men majorite famiy sa yo, menm yo pa menm ka reponn avèk responsablite ke yo genyen kòm etan, an kèlke sòt, paran, yo pa menm ka reponn avèk responsablite sa kòm etan paran pou siveye, reponn a bezwen pitit yo, a siveyans fanmi yo. Paske yo gon priyorite ki se chèche manje. Donk, lè w gen majorite sa a, ò, nan chèche manje a, li rezime vi majorite sa a nan chèche manje, se pa t sa k ta dwe priyorite yon moun jodi a la a. Jodi a, an venteyinyèm syèk la la a, ann di nan 2021 an, ou pa ta dwe gen sa a kòm etan priyorite pou majorite fanmi ayisyèn nan. Eben, se Fas ak moun sa yo Jovenel Moïse te twouve l, moun ki grangou gen tout pwoblèm sa yo, plis de, ann di plis de 68 pousan de fanmi ap viv a mwens ke 2 dola pa jou selon done estatistik ki mennen ide sa yo. Donk w ap konprann trè klèman batay prezidan Jovenel Moïse la fòk li te fèt avèk yon kominikasyon klè, se ke mwen menm mwen pa t remake ki te prezan, pa t gon kominikasyon klè. Lòske prezidan Jovenel Moïse ap pale, m gen enpresyon menm pou moun l ap defann yo, moun yo menm konfi. Premyèman, m di w se de moun yo ki nan yon sitiyasyon de prekarite ekonomik. Men dezyèm bagay la tou, se ke w bezwen, ou te bezwen yon langaj klè ki pou pèmèt ke moun sa yo konprann trè klèman se pou yo prezidan ap batay. M vle w konprann, si w t ap gade yon 20 pousan a yon, bon, dizon a yon 15 pousan nan rès moun yo, paske w gen 5 pousan, se 5 pousan oligak la ki kenbe tout sa richès peyi a ye anba grif yo e pran Leta a tou kòm yon zouti pou drene defans enterè yo, ebyen ann gade yon 15 pousan de moun ke w ta ka konsidere ki rantre nan klas mwayèn, e ke klas mwayèn sa se yon klas mwayèn ki petèt se de moun ki nan Leta k ap travay 20 mil goud, 50 mil goud, 35 mil goud, e fò w konnen tou, majorite enstitisyon prive ou Leta ke w ta genyen nan peyi sa, ke w genyen sa w ta ka rele e klas mwayèn nan antre gimè ki okipe l, fò w konnen majorite e djòb ke yo genyen oubyen anplwa ke yo genyen, se kòripsyon la pli total ki, an kèlke sòt, ki enstitye anndan espas sa yo. Mentnan ou gen de nèg la k kontab, gen de zavoka ou genyen, de enjenyè sivil, de nèg ke w genyen ou ta ka konsidere kòm elit anndan peyi an, ou vin jwenn mesye sa yo, yo tèlman alèz kote yo ye a paske yo gen kòb pou yo mete gaz nan machin, nèg la ka konstwi kay li malgre majorite a chak jou l ap diminye an tèm de kapasite, men ou gen yon minorite ki pi pwòch sa ou ta ka rele oligak la, piske se oligak la ki pèmèt ke yo jwenn ti djòb, ti bras, ti bagay, nèg ki minis, nèg ki direktè jeneral, ebyen nèg yo kontante yo yo menm. Ò se yo menm ki pi pwòch espas ki ta ka fè santi tip de revandikasyon ke prezidan Jovenel ap pote yo. Malerezman moun sa yo menm, yo apwopriye yo de preferans. Moun nan ka manje, l voye pitit lekòl Kanado, nan kèlke lekòl, m pa vle site non lekòl yo pou m evite pou moun pa kwè ke mwen menm kèlke pa m gen yon seri de pwoblèm a lekòl sa yo, men ki gen yon seri de privilèj, ka voye pitit yo lekòl an Repiblik Dominikèn, ka voye pitit yo Etazini, Lafrans, Kanada. Ebyen, 15 pousan sa a, li jwenn konfò li. Li pa menm enskri l nan yon batay ki ta ka pèmèt aske majorite a rale souf chak jou. Li pa enskri l nan batay sa. Li pa menm apwopriye l bò kot prezidan. Or, se yon movèz lekti de preferans ke yo fè de prezidan an k ap batay. Men fò w konprann tou ke prezidan an li menm, pou l te rantre nan batay sa, se te gras a benediksyon loligak, gras a kòriptè yo, gras a ansanm konwonpi sa yo, ki te pèmèt aske l rantre anndan matris la tou pou l te vin prezidan. Se menm moun sa yo ki finanse l. Ebyen w ap konprann, akoz de kote prezidan an sòti, majorite a vin pa ka fè l konfyans. Dotan plis ke l pa gen yon diskou a tan. W ap wè prezidan Jovenel Moïse se 6 7 jiyè, swa 2000, 6 7 jiyè 2018, si m pa abize m, 2018 ou 2019, 6 7 jiyè, nou sonje lè pèp te pran lari, kantite dega yo te anrejistre, donk se lè sa prezidan Jovenel, se aprè te vin di bon, li l deside pale. Alòske lè prezidan Jovenel deside pale a, li te gentan two ta. Paske imaj li te gentan vann tèlman mal, paske loligak ke misye ap pwoteje, li pa vle mete, li pa vle denonse a, yo menm, y ap enfliyanse kò sosyal la, y ap enfliyanse estrikti politik yo, pou ke yo desann valè prezidan an, pou ke yo mete prezidan a nu. Se ke prezidan li menm li pa t vle fè anfas yo. Li vin twò ta pou yo, pou prezidan. Paske mesye sa yo te gentan gen yon longè davans sou pi bon kominikasyon pou detwi prezidan an. Èske n konprann demach la? Mentnan, lè w nan yon sitiyasyon konsa, kote ke majorite a pa konprann moun k ap pote revandikasyon la, savwa le prezidan Jovenel Moïse, paske anfas la genyen yon oligak ki gen yon kapasite de nwizans, li genyen ase de syans pou ke l rantre, pou l livre yon batay avèk prezidan Jovenel Moïse, pou ke l fini avè l dan lopinyon piblik. Yo gen la medya nan men yo, yo gen tout zouti de kominikasyon efikas nan men yo. Yo gentan fini avèk prezidan Jovenel Moïse. Malgre, alò, an depi de kalite batay misye t ap mennen, pou grand, pou, alò, pou majorite a. Enben, sa w bezwen konprann, ou bezwen konprann ke Jovenel Moïse pèdi batay la depi dan lopinyon piblik la. Ki vin fè ke Jovenel Moïse, popilarite l ta dwe genyen. Paske yon nèg pa ta kab adrese yon pwoblèm pou yon majorite, pou pa menm jwenn 40 pousan, 30 pousan de majorite a kanpe nan do w. Non! Li pa gen sans. Se paske kèlke pa te gen yon pwoblèm de kominikasyon de baz ki viktim prezidan Jovenel, ki malerezman te mal ankadre, mal antoure avèk yon ansanm de soufnantchon entelektyèl k ap brase bò kote l, k ap fè kòb. Eben, ou vin jwenn ansanm moun sa yo, depi nèg la ka 25 mil goud, 30 mil goud li, 100 mil goud, 50 mil goud li. Epi, nan bras sèlman nèg la ka fè 200 mil goud nan mwa pou l antre nan sòl 50 mil goud chak, dizon chak mwa. Lè w vin jwenn kategori sa, se yo menm ki pi pwòch prezidan an, ebyen diskou prezidan an frajilize antouraj dirèk prezidan an. Paske lè w gen yon diskou ki ka koupe chèk yon nèg ki gen chèk nan 3 ministè, lè w gen yon diskou ki ka wetire de privilèj nèg ki pi pwòch ou yo genyen, a monchè, menm lòske nèg la bat bravo pou prezidan nan diskou l, men l konnen ofon prezidan sa te dwe mouri deja. Paske prezidan ap koupe privilèj li. Men nan sa prezidan Jovenel Moïse te twouve l pandan ti tan manda l la, 4 an e kèlke mwa ke l fè la a. Men nan ki sa l te twouve l. Mentnan, moun ki pou ta defann prezidan Jovenel avèk revandikasyon yo, se ta majorite a, majorite a pa konprann kominikasyon an. Ou sinon, prezidan an vin deside kominike avèk majorite a nan ta. E l pèdi yon priyorite ki vin bay ke loligak avèk meyè kominikasyon ki akapare l de lopozisyon antre gimè ou sinon de ansanm opozan ki vin fè ke loligak li prime sou pozisyon de fòs ke li vin konstitiye a anndan menm tèt majorite moun sa yo prezidan ap pote revandikasyon pou yo a. Donk, Prezidan Jovenel vin twouve l nan yon sitiyasyon kote menm moun ki pi pwòch li, diskou l la pa pwoteje l bò kot moun sa yo, paske lè l pale de kraze sistèm nan, l bliye ke moun ki pi pwòch li yo, yo menm tou, yo gen pou yo wè dirèkteman avèk sa misye ap desann, sa misye deside kraze ki se sistèm nan. Paske moun sa yo, yo viv de sistèm nan tou. Moun sa yo, yo depann de menm sistèm sa, yo depann de menm sistèm sa ki vin fè ke li pa posib ke prezidan Jovenel te pote tip de revandikasyon pa l la e pou l te fè siksè avèk majorite sa. Donk konprann, majorite a pa konprann diskou prezidan an. Li pa, yo pa konprann demach ou batay prezidan Jovenel Moïse a atravè revandikasyon l ap pot pou majorite a. Ò, se te menm anndan matris oligak ke prezidan Jovenel Moïse kanpe anfas li a, se yo ki te pote prezidan Jovenel Moïse. Majorite a vin pa fè l konfyans. E sitou prezidan Jovenel Moïse a tan pa t gentan gen yon diskou ki pou te ede majorite a konprann ke se defansè yo ke l ye. Prezidan Jovenel pèdi. E m di depi dan lopinyon piblik prezidan Jovenel te gentan mouri, te gentan asasinen depi dan lopinyon piblik paske l pa t genyen menm majorite sa l ap defann nan, menm majorite sa pa t bò kote l. E 15 pousan ke m sot avanse la a, menm 15 pousan sa a pa t twouve enterè imedya yo bò kot prezidan Jovenel Moïse paske prezidan Jovenel Moïse ap pale de koripsyon. Ou nan yon peyi kote ke la koripsyon li fè pati tout yon sistèm peyi a. Peyi a li chita baz li menm, li jete baz li sou kòripsyon. Donk lè yon nèg tankou Jovenel Moïse prezidan Jovenel Moïse vin atake lakoripsyon, l ap atake menm moun ki pi pwòch li yo, paske yo viv de kòripsyon. Moun sa yo gen privilèj yo nan kòripsyon. Moun sa yo wè demen yo nan kòripsyon. Ò gon majorite ki pa menm garanti, ki pa ka menm garanti lelandemen yo. E se sa pwoblèm nan te ye. Donk mwen menm m pa vle rete twòp nan eseye eksplike ou bay pwendvi pa m, piske m kwè gen lòt espas pou lòt moun ki sou panèl la. N ap pèmèt ke n konprann trè klèman, Prezidan Jovenel Moïse, pou m konkli, li te gentan mouri dan lopinyon piblik la, li te gentan asasinen dan lopinyon piblik la. Paske malerezman l ap pote yon revandikasyon majorite a pa konprann, langaj, nivo de kominikasyon an, prezidan an pa t pot, pa t gen yon sèvis de kominikasyon ki te ka pote nivo de kominikasyon pou te atenn majorite a. E anplis, dotran plis ke li sòti anndan matris ke l ap kritike a, matris ke l lanse, li livre batay la, li sòti anndan l. Pa t ap gon fason pou prezidan Jovenel Moïse pa t asasine fizikman, paske tout sa k pou te pwoteje misye, menm moun k ap gade misye, an di gad misye yo, kò espesyalize pou ba l sekirite yo, yo te gentan ap, Jovenel Moïse te gentan dekriye bò kot moun sa yo. Paske yo te toujou konn tande Jovenel Moïse se yon nonm ki tèlman di k pa menm bay moun k ap siveye l manje. Donk, an si n ta teni kont de sa, yon nèg ki gen gad ou, nèg k ap siveye w, si nèg sa gen pwoblèm manje, l gen pwoblèm tout sòt de pwoblèm, se yon bag, li tou eksplike ke w pa an sekirite. Si nèg k ap siveye w la pa ka manje, li gen pwoblèm sekirite alimantè, pitit li pa ka al lekòl, li nan fèm, moun ap vin frape pòt li, epi men yon galil nan men l l ap siveye le président de la République. Ankò, se te yon lòt ang ki montre w ke prezidan de la République la, tout po dèyè l te deyò, li pa t gen anyen kòm sekirite. Donk, rive jodi a, pou ke w jwenn yon gwoup de nèg rantre nan chanm prezidan an pou tiye prezidan an, asasine l, gade, kraze prezidan nan nivo sa a, enben, li eksplike tou senpleman, pa t janm te gen yon sistèm de sekirite pou peyi a, ke w te pran CSPN nan, ke w ap pran premye minis, w ap pran Léon Charles, w ap pran minis jistis et autres, ou te gentan wè pa gen yon sistèm ki fyab, pa, nèg yo pa menm ka bay tèt yo sekirite, vwa pou yo ta bay le peyi en son entier sekirite. Donk, se a nou menm, chak grenn Ayisyen k ap tande, chak sektè pou nou konprann ke sekirite nou li depann de nou menm dabò, li pa menm depann de, m ta ka di, ansanm de moun ki responsab pou bay sekirite nasyonal la. Mèsi, se te entèvansyon pa mwen menm Jimmy Pierre, e m ap swete rete disponib pou nou, pou nou kontinye pale, pou nou kontinye brase lide, e se te pwendvi pa m. Merci beaucoup. Se te Jimmy Pierre depi kabinè Jimmy Pierre, l'investisseur social, nan komin Petyonvil. Merci beaucoup.